Ann kanpe. Nou menm jounen jodi a, nou salye laprès pale, ekri e televize ki akonpanye nou nan tout batay n ap mennen pou n kapab akouche ak yon nouvèl sosyete anndan peyi a. Jounen jodi a, nou monte o kreno ankò pou nou kapab denonse Jovenel Moïse ak ekip phtk ki vle bay peyi a 3 gran chantye pou mennen peyi a dan labim. E tout popilasyon ayisyèn nan denonse. Paske, à ne pas oublier, le référendum est formellement interdit par la Constitution de 1987 dans l'article 184.3. 284.3. Jounen jodi a, nou menm, nou di n ap frape Jovenel jiskobou e n ap nan deng Jovenel paske Ayiti pa deside retounen ebyen nan diktati ankò. Answit, mesye dam sa yo, nou konnen ki se frè Jovenel. Nèg yo te nan menm strikti ak Jovenel, k ap mande depa òdone. Nou di nou pa prale la pou tout krim finansye Jovenel fè, pou tout krim ki fèt sou katye popilè yo, pou tout krim ki fèt anndan Leta, ebyen nou di Jovenel Moïse ou pa prezidan depi 7 fevriye 2021, on sèl jan nou ka dyaloge avèk Jovenel se tou pran Jovenel mennen l penitansye, se sa nou mande nou menm nan inivèsite a, paske ebyen nou genyen yon rejim semi prezidansyèl pou le moman, ebyen ki bay aksè a la séparation des trois pouvoirs, ebyen benefisye dan e pa lespri dè lwa de Montesquieu, ebyen jounen jodi a fòk lajistis mennen Jovenel nan penitansye nasyonal. Se sa nou mande nan inivèsite a pou ke ebyen enstitisyon yo parèt fò paske Jovenel Moïse kraze enstitisyon yo. Paske nou konnen nèg sa yo se politisyen, se des hommes qui utilisent la politique comme ascenseur social. Se la nèg yo fè bè a yo, se la yo manje, se travay yo sa, ebyen se la y ap rantre lajan. Answit, n ap di Jovenel, ebyen deklarasyon y fè pou y montre ebyen 80 pousan kidnapin k ap fèt nan peyi a soti ebyen e anndan klas politik la. Ebyen se pou denonse, se pou kapab entimide opozan yo, pou kapab entimide moun k ap goumen kont Jovenel yo. Jovenel, gen lè w panse nou egare? Bon, kidnapin fèt, kidnape nan men kidnapè, se ou menm ki voye enstans konsène ki se Magalie Habitant yo delege Magalie Habitant kòm yon moun ki soti anndan phtk ka pral pran ebyen kidnape nan men kidnapè. Jounen jodi a, nou menm. Gade, nou pa egare Jovenel. Nou konn sa k rele Leta, nou konn kòman Leta konstwi, e pa bliye konstitisyon 1987 la ban nou ekilibrasyon dè twa pouvwa. Se vre gen fay, nou prè pou nou kapab kontinye avèk konstitisyon 1987 la, ke l'on veuille ou non, Jovenel, 3 gran chantye w yo se du passé, ebyen Jovenel se du passé pou phtk, ke l'on veuille ou non, n ap ale nan tranzisyon de ripti la kanmenm. Mèsi. Jean Reynold, manm Ann Kanpe. Mèsi.